Se zanmi nou ye. Nou jis t ap pale yon bagay feyton. Se pa t sa l te di w? Ou mande m, m retounen di w menm bagay lan. Alò ou rele m pou w vin pale de sa ansanm avè m epi se sou bò sèvant lan w kanpe? Judith, mwen konnen w ase byen. Yon diskisyon feyton pa t ap pran tout chè sa. Pou jan m te wè diskisyon sa te rive trè lwen konsa e se de feyton nou t ap pale. Ou pa konn gade yon timoun ki fin gade yon fim, aprè li fini l al fè pa l, e kòmsi se te fim nan l t ap. Bon sista menm, m pa konprann ou menm. Ou pran m tankou se mwen ki sèvant lan, epi w pran sèvant lan pou sè w la. Ou kòmanse vrèman chanje. M pa konprann ou menm. Wi Judith, m p ap di w anyen ankò non. M ap just eksplike w sa k ap pase a. Ok? Ben, bòn wout sista. Esplike l byen senpleman. Sal pès.